Avan m pale, an nou tande. Wake up when? When if I'm gonna when I touch you, you bum, you wake up. Tande wi. Well, like, I don't know. I was just too scared to wait to move. Because I didn't know what would happen. You know that situation. Tande. They just don't do it like that. Like what? The way I did, like just touching you, whatever. Some people sometimes they come in, they might like you and especially like you that you don't move, they just open or whatever, like they just go inside. They enjoy it, then they can enjoy, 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 enjoy. You don't know that. You're not gonna. So every time, like first, second, whatever, whatever, you're not gonna feel it. N ap tande wi. But sometimes I'm touching, you don't feel anything. Like, what do you mean? Like sometimes you feel like, oh, it feel good, or whatever, or. No. Aprè voice sa te fin pran lari, yon zanmi Samy t al dedouble sou li. Mwen menm guys, e pa dedouble m t ap dedouble sèlman, m t ap met men nan kòlèt misye. Vin tande kòman konvèsasyon an te ye. Men anpil koze pale, anpil sekrè devwale. Kote Samy an, kote vòlè ap bay pou Samy an, kadejakè a. Kounya pou ou pa wont pou fon bagay konsa, pou nan kay ou gen pwòp pitit ou menm si l pa pitit ou, kounya pou ou gen de mennaj nan kay la, m pa ka di de mennaj, ou madanm ou mennaj nan kay la, Samy, ou pa wont, kounya pou w ap koupe manman, w ap koupe pitit, pitit manman, oh oh, ou ban m degoutan sal, bagay sa fè m anvi vomi, m fin tande voice sa mwen menm, m santi m ta vini la, m pou 7 kout kouto nan bòkòt ou wi man, tèlman w sanwont wi man. Oh, gad kòman w chen, oh a mesye pou nan pitit moun. Men pitit gason w la, m poko janm wè kote w ap mennen l achte. Ou se madanm ou, w ap prepare madanm ou, w al mennen l achte kilòt tanga pou ka kraze pi byen, pou w ka pran feeling. Men, ou pa wont. Pa bliye, Samy ta sipoze jije 16 oktòb. Jan m di nou an, yo gon FBI yo mete sou dosye an, paske Samy achte yon bagay sou kredi kat li, len dèyè lòt, e l pa sispèk. M poko ap di nou sa l ye. Lè misye fin jije, m ap ba nou plis detay. So, 3 bagay sa yo, bim, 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 len dèyè lòt, vin fè misye sispèk. So, kes nou wè yo fèmen an, papa Chacha, ki se David, ka reouvè kes lan. Se sa m t ap di nou wi, nou chita n ap di oh Bondye fè l vre, y ap aplodi, yo bezwen Samy soti. Yo pa janm mande kijan viktim nan ye. Bann sitirèz, bann kadejakè. Samy pral prezante devan jij 5 novanm k ap vin la. So sa ka rive anvan 5 novanm, yo reouvè kes lan. Kòm se kaka m pale, pa gen pwoblèm. Moun ki renmen kaka ke yo ret sou paj mwen. Kòm e konesè nou ye, nou prefè al tande moun k ap ba nou chawony, al tande moun k ap ba nou chawony. M ap gade yon eleman la k zanmi e Samy. Misye still ap plede wi, fò madanm misye veye la timoun li. Gon lòt chawony menm ki di, oh Samy lage l lakay pitit, manti!